M ap viv Miami. M ap viv Ozetazini Damerik. Mwen gen yon paspò pou lemond antye. An m Ayiti, gen Sendomeng k ap resevwa m. M ap achte apatman. As a matter of fact, m gen 2 la. Yo pa vann chè non, 15 grenn 1000 dola, 20 000 dola. Bèl kote, m gon paspò pou lemond antye. M ka vwayaje, m ka fè wout m vle, m ka fè sa m vle. M ka fè sa m vle. M ap m rete tout pitit mwen Ozetazini, tout sè m Ozetazini. M pa gen tèlman fanmi ki rete ankò an Ayiti. Sa ki m t ale lè m t ap marye ansanm avèk Jérôme, m te bay M te bay 3 ka fanmi m viza. Si w kwè se manti tak Fabi Fabi, li te repete nou sa. Gen nan yo viza a rete nan men yo, y ap tann mwen pou m ba yo tikè. Nan maryaj mwen, m te gen 138 ki antre. M make sure m mete tout, m fè maryaj la Nassau. Crystal Palace and Casino, m depanse over 30 000 dola pou m fè maryaj la. Lè m fini, m plen yon avyon, m mete yo voye yo tounen. M te ba tout viza. Jounen jodi a gen anpil ki Ozetazini avèk viza Nassau a. Viza Sendomeng m te konn mete, m ap ba yo komès. Tout sa w wè m ap di fè pou ou la, m fè l pou fanmi m. Paske la charité bien ordonnée commence par je. M te make sure! M te make sure. Yes. M make sure. M te ba tout viza. Ti grenn ki rete lwen, yo ka te jèn, ti tete yo poko te bouje, boujonnen, yo pa t gen 18 an. Ki ka pa gen viza? Sa ki Ozetazini, sa ki Kanada, ki rezide, ki pral sitizann kounye a. M make sure m fè valè fanmi m. M te gen dwa di sa pa gade m, m pa ayisyen. M gen 2 pitit ki gen paspò, se ameriken yo ye. Non! Li gade m! Je suis haïtienne, natif natal. Menm si w wè nan paspò sa, li make m fèt nan peyi etranje, oubyen m ta fèt nan lòt whatever sa yo vle di a, mwen menm m t ap di m se ayisyèn, menm si l ta fèt sa. Ou citizen depi 20 konbyen tan, so and what? And? Pou m kab antre fanmi m pou m ede moun pi byen. Prè de 600 moun nan Guantanamo m siyen pou m mete deyò.